Izo, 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 Izo. Men, Ayisyen ap toujou ret Ayisyen. Pandan yon bèl atis konsa fin mouri, ok, tout peyi a tris. Kounya la, sa n vle fè kounya la, se yon buzz nou vle kreye. M tande yo kidnape kouzen l, sa ka rive yo kidnape kouzen l vre, m pa di yo pa kidnape kouzen l non. M wè gon jounalis fatra, jounalis, sa pa jounalis, gon fatra Kanada, yon fatra sal, ki rele John Colon Morvan, e pa pa non an ye, m pa fin konn non fatra sa yo byen. Li rete, li di Izo konplis nan lanmò Mikaben, gon kouzen Mikaben ki nan men m. Sa vle di, kote ou ta pral al aprann jounalis la, e m ta renmen konnen l. Ki prèv ou genyen ki fè w di se Izo ki kidnape fanmi Mikaben, li t ap pale avè m nan telefòn, li t ap negosye ansanm avè m? A Izo? An m di nou yon bagay. M fè videyo sa, Morvan fatra. E pa kòmsi pou m mande w padon. Non, bon fatra sal ou ye. M pa fè videyo sa pou m mande okenn Ayisyen bagay. Paske m wè gen mizik mwen, lè m fè mizik mwen, m wè gen moun ki reponn ki di, oh, ou te mèt te fè 10 000 mizik, pèp ayisyen p ap janm padone w. Bon, pèp ayisyen, tèt yo, yo pa ka gide tèt yo, yo pa ka padone tèt yo. Bon, kisa yon Ayisyen ka fè pou mwen? Nan ki, li ka beni m? Li ka fè m beni? Li ka fè m modi? M pa bezwen benediksyon nan men Ayisyen. Wè. Ou tande? Kounye a nèg rete, jounalis, m pa konn kilè, ki bò yo pase yo jounalis, sa k ap fè tweet yo nèg di, ok, Izo kidnape kouzen Mikaben. Nou pa konn mizik m te fè a, met pye atè a, lè m fè yon bagay m kanpe dèyè l, se pa baz ti limena. Nou konnen si, lè m te konn kòmsi nan mouvman bagay pete kout bal, si l te la menm m t ap di wi, lè m te konn bay, bon pandan m ap gen bagay atis mwen la, e milyon sou milyon. Men dènye mizik mwen fèk soti la, hit. Konbyen moun li ye la? M te wè la, m te wè la 280 mil moun wi. M te wè l te gen 280 mil moun wi. Samdi a m soti l. Wè, sa vle di, tout bagay Izo, Izo, Izo. Ou wè Mikaben? Mwen menm, depi m piti, ok, m jwenn nèg sa yo, Ti Djo, tout nèg sa yo, Ali, e fanatik nèg sa yo m ye. M toujou ap swiv yo, tout bagay sa yo. W ap wè, Mikaben, Ayisyen pa t janm ap pale de li. E konsa Ayisyen fatra ye menm. Ou wè pandan l viktim nan la, pandan l mouri la, e lè sa yo tout te renmen l. Sa vle di fatra sa yo konsa yo ye.